kòmanse vin la? Wè, ou mèt prepare w, tande. Kòman? Prepare w. Kòman ou pral? M ap mouri! M ap mouri! Kòman se konsa? Antouka, m p ap pèdi nèg mwen pou wadèvè la. E li m ap tann vini la pou m nèk ba l ti malèt li. Si se pou m monte m mèt fè inèdtan deyò. Oh, bon, e sèl ou k anndan ou take pòt la? Pa fòt mwen non, kouz. E pa malèt nan men w? Oh wi, jodi a se dènye jou pou nou viv ansanm. E koz mennaj mwen di m li p ap ka peye kay la pou mwen, si tout fwa tout ap viv nan kay la. Se pa fòt mwen, se dènye jou. Sa vle di solisyon an se kite kay la? Wi. Paske se kouzin mwen ou ye se vre men. Bon Lanka, depi lè m vin isi se avè w m ap viv. Men wi, sa fè 5 jou. Menm lè w ap ban m move jan nan kay la, men m pa t panse si w t ap rive jiske la pou di m soti deyò, pou m Sa fè 5 jou, sa fè 5 jou kouz depi dat kay la rive m poko janm ka peye kay la. Se mennaj mwen an ki pou frape tèt li agoch adwat ki pou voye kòb pou mwen. Sa vle di se mete m deyò a k ap fè kay la ka peye? Men Antouka m ap tou bloke l ni sou WhatsApp, ni sou Facebook, ni sou Instagram, li p ap janm tande pale de mwen ankò. Se fini pou nou 2. Bon mezanmi kote m prale? Sa m ap fè? Kote m prale? Men ka mete m deyò. M vin pa gen lechwa non mezanmi. M oblije rele Bob. E Bob pou m rele wi. Bon sa pou m fè kote m prale m pa gen lòt moun. M pa gen lòt moun se sèl Lanka m genyen. Men l chwazi mete m deyò. E l pouse m gon jan Lanka pouse m li se bagay pou m te ka menm goumen avèk Lanka wi. Yon mwa sèlman m gen m pa ka peye kay la. Pou Lanka gentan mete m deyò. Mete m deyò tankou yon chyen wi. Li menm pouse do m. Lavi sa, Bondye ap kisa se mwen. M vin pa gen lechwa kounya la m oblije al fè sèvant madanm Bob. Wi m oblije al fè sèvant madanm Bob. Antouka, Sendy, mete fanm nan fanm ou pou viv. Pou goumen avèk lavi a. Kèlkeswa jan sa ye fò m viv. Antouka Bob, jwèt nan men w. Ouh, bon mesye ti chanm sa la e m kite l pou Sendy. Jan m wè fi sa frekan la, l ap plede ban m pakèt presyon, èske l ap dakò pou l nan ti chanm nan pou kò l? Ti chanm nan byen resan la, byen nòmal la, gon bon ti kabann ladan l, si l pa vle rete ladan l, la fè sa l vle a. Moun nan pa gen kote pou l rete, l ap ba w presyon, l ap ba w pakèt egzijans, e l pa menm gen kote pou l rete. Se mwen ki te al lage kò m nan bagay sa. M gen madanm mwen, ke m te satisfè avèk madanm mwen, m fini. M pa t antre kò m nan pongongon konsa. Bon kounya men l gentan vin nan kay la la, li gentan gen tout garanti l sou mwen. Tout sa l fè, m oblije reziyen m mwen. Bon mezanmi, lè fi sa pranm li metem deyò la. M annik fè sa m soti kay Bob la men Lanka pranm li metem deyò. Bon sim pat asirem kot Bob la kisa m tap fè kounya la se nan lari m te pral dòmi. M pa menm gen zanmi menm m pa menm gen kote pou m dòmi. Kounya la sa m te pral fè? Tèt chaje antouka banm rele Bob. Sa anmède m. Talè w sot la epi kounya w ap plede rele m nan telefòn toujou. Wi alo. Sa k pase w? Dekwa talè w fenk sot la? Sa w genyen? Ebyen pitit bon m di w m rive lakay lan la m jwenn Lanka mete m deyò, m jwenn kouzin mwen an mete m deyò. Pou byen di w se nan lari m ye la. Etan done ke dam ou an te, fanm ou an te di m konsa m ka vini lè m vle, antouka men se nan lari m ye wi. Wi m te di l nan semèn nan m ap vini m poko prè pou m vini, antouka di l m nan wout m ap vini tande. Wi fè l konnen ke m ap vini paske m nan lari boo. Kouzin ou an, ou lè ki rive kouzin ou an mete w deyò, mwen te gon pwoblèm ansanm avèk li. Ah bon, tèt chaje. nan. E kòman w ap pale avè m la? Fò w gen yon fason pou w pale avè m. Ou pa ka pale avè m avèk awogans konsa non. Non, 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 tout bon bagay avè w paske. Konn kòman pou pale avè m. Wi Bob, an plis de sa tou. Bon, aprè m te soti, aprè m ke m te fin soti lakay ou a, kòm m pa t gen chans pou m te pale ansanm avè w, rive m rive m jwenn Lann ka mete m deyò, gen de kondisyon m potko pase ansanm avè w. Gen de prensip ke m potko ba ou. Wi. Kòman sa? An sa vle di m pa vin lakay ou ankò pou m pa ba w okenn kondisyon? Ebyen pou byen di w. Ou wè Bob, m ap vin lakay ou a jodi an. M konnen m fèk parèt jodi an. Sa vle di m ap ba w chans pou dòmi ansanm avè l jodi an. Men ou wè semèn nan li gen 7 jou ladan l. Ou tande sa m di w la byen? Ou kwè w tande m byen Bob? Semèn nan gen 7 jou. 4 jou pou mwen, 3 jou pou li. Oke? Ki tenten w ap vin di m la yo? Semèn nan gen 7 jou, 3 jou pou 4 jou pou mwen, 3 jou pou madanm. Ou genlè pa konn si m marye. M di w sa deja m gen madanm mwen. Ok, m di w deja m gen madanm mwen. Men sa se ou k konnen. Ke w vin nan kay la, lè w vin nan kay la, w a fè sa w deside a. M gentan wè e nan goumen w ap vin nan kay la, e fi a w soti pou mete deyò nan kay la. Ebyen ok madam. Non m gentan okipe la, m gen bagay m ap fè sou laptop mwen, m p ap ka soti. Ou gentan konn kay la deja, degaje w pran baryè a pou kò w antre. Ok. Sa vle di m pa konn afè w. Ou wè m nan kay la? Bob. W ap tande m? Ok. E anplis de sa, afè bagay pou m wè tanzantan w ap soti ansanm avè l, e se si w ap soti avè m plis. W ap soti avè m plis. E se si afè apa de kòb tra, e wè ti kòb la m di m ap travay la. Pa met nan tèt ou ke se travay m ap travay pou m non. W ap ban m ti kòb sa apa. E wè apre sa, kòb pou m fè shopping, kòb pou m fè makèt mwen apa. Sa vle di, se pa tout manje k fèt m ap manje ladan l. Dayè m pa prèske manje manje chodyè. Sa vle di. Enhen, kòman w di m la? A men bon sa se si w pa dakò tou chèche yon lòt kote w ale. Wi, ebyen a men sa m ka fè. Si w pa dakò m di w chèche yon lòt kote w ale. Si w gen yon lòt kote pou w ale, ke w degaje w ale yon lòt kote. Sa w di m la a? M mèt chèche lòt kote pou m ale? Ou t ap ri m. Ou t ap ri m, Bob. Antouka, m pa konn afè. A bon? Bon, sa yo nan ou menm. E chak samdi, m ta sipoze al nan studio. Ok? Antouka, m pa konn afè w. M pa konn afè w e menm si w la, m rive m rive kounya la. Sof ke fè l konn sa. Ok? Non, m gentan okipe la, m gen bagay m ap fè sou laptop mwen, m p ap ka soti. Ou gentan konn kay la deja. Degaje w pran baryè a pou kò w antre. Ebyen ok, m ap rele dam nan pou l al jwenn avè w. Ah dam nan gentan kouche tou, ou mèt pran baryè a antre. Lè w rive anndan nan lè w fin antre anndan baryè a, lè w rive nan pòt la, ou mèt frape nan pòt la, l ap vin ouvri pou ou. Ebyen ok. Mède mwen mesye. Ooh! Sa m pran la mesye? Ah! Menm sou ou la wi, menm lè ou ta vle al pale avè l pou mwen. Kiyès li dwe la? Madanm! Sa w genyen? Sezi paske m tande pòt la frape la lontan la wi. M di konsa ke men antre non. Wè ki jan m vini, m tou vini, mwen pase menm pou yon bone, pase pou nèg fredi, m pa vle vini nenpòt jan. Pase non, pase non, m ap vini wi. Ok, mèsi. Ou konnen w te di m ka vini lè m vle, sa k fè m chanje ide, m di a bon m tou vini. Ah, ok. Petèt m pa konnen w ka pran yon lòt moun nan plas mwen, m di bon m tou vini. Non, m pa t ap fè sa, paske sa fè sa m te gentan twò byen renmen w. M pa t ap fè sa, paske m te gentan, sans ou nan sans mwen. Ou konprann? Ok. M pa t ap janm pran yon lòt moun, e ou m t ap tann. Men m te gentan di w sa, m te gentan di w konsa ke ou mèt vini. Paske sa fè sa, paske pou jan m wè w la, m te gentan kòmsi gon santi gon. Ou pa janm di w la non? Santi w kòmsi gon bagay men vle w pa vle di sa w genyen an, ou konprann? Non, m pa genyen non, m jis chanje ide, m di a petèt ke m gen dwa tande epi w pran lòt moun, m di a ban m tou vini. Anben, pitit kay pou ou, pitit. Anben, ok, mèsi. Kay pou ou, pa janm fè sa nan lavi, ou pa janm konn jamè. Ou konprann? Ou wè jodi ou pa konn demen. Ou konprann? Paske paske nou tout se pase n ap pase nan vi a, konprann? Sa vle di, kay pou ou, pitit mwen. Men chanm nan anlè a, si w vle depi kounya la, m pral montre w li, m pa konnen. Ebyen wi, m pral, m ap tou al wè li. Kòm ou te kouche, m pa vle kenbe w twòp. M panse demen si Dye vle w a ban m plis done nan kay lan, kòman pou m fonksyone tou sa. Anben dakò. Men ann ale non cheri, ann ale non, paske sa fè sa menm non m pa janm mande w, bon m pa konnen, vle se sa ki fè ti pale, paske m pa janm mande w non, ou konprann? M rele Samantha. Ah, dakò. Anben ok cheri, bye. Anben ok. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Nan chanm nan wi, bon m pa konnen. M pa konn si w a di l twò piti, bon m pa konnen. Sa w konnen la, ou konnen poko gen moun nan kay la. E se la mari m te chita la t ap bwè. Bon, m pa konnen. Pa gen pwoblèm non. Apre sa, n a retire yo, m pa kwè l ap ba w tèlman gwo pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm. Ou konnen w te kouche, pa fatige w twòp non. Annik di m ki kote pou m mete yo anba, epi m ap jis retire yo. Bon, m pa konnen si w al di ti chanm nan twò piti, bon, m pa konnen, pa gen sa k fè sa. Non. Ou pran yon sèl gwo chanm, ki yon ti jan, apre sa lòt yo, yon ti zwili. Ou konprann? Sa vle di m pa konnen si w kòman w ap degaje w avè li, bon. Pi devan kòman sa ap ye, w konprann? Ok, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Distò. Ok, ok. Dakò, mèsi. Kay pou ou. Dakò? Dakò. Kounya la, nan ti chanm sa yo konn yo foure m la. Tèt chaje, yon ti kajo wi. Gade, ti kabann nan tou piti. Sa vle di Bob mete ti kabann sa la, sa vle di pou l pa vin jwenn mwen, li piti ou pa w ap vin jwenn mwen cheri. 4 nwit pou mwen. 4 nwit pou mwen cheri, 3 pou li. W ap fè kou ou konnen pou vin jwenn mwen la. Menm lè se nan kò m fò w vin jwenn mwen. Gade l ap di, sa e pa yon diven? Sa mete dwòg nan tèt mwen tande. M kòmanse ta paske pou dega m pral fè nan kay sa la pou m kòmanse mete bagay nan tèt mwen. Pou. Bon, sa pa mal non. Li eklere anpil. Kèk bagay l ap bwè. Antouka, Sendy. Travay nan men w wi. Met fanm nan fanm wi. Fò Bob respekte moun. M renmen l wi. Se pa vanje m ap vanje kont li non men m renmen l. Men Bob pap vin antre nan vi m pou l fè m gwosè bagay sa. Hein? Pou li di m konsa l pa gen madanm, epi se apre l ap vin di m oh wi, m gen madanm nan kay, m sesi, m sela. Ebyen cheri se Sendy k madanm ou kounya. Apre yon ti, apre yon ti tan w ap bliye fanm, gade. E pa m vin la m pa wè Bob. Bon m apèn ap pale ansanm avè Bob, li kouri al kache. Bon e nan kay la w ye, w al kache. Mwen m vin la m pa wè l. Kote m te ye la? Antouka ban m al rele Bob.